pase. Ok, avèk Big la, Big Fresh, epi Vag Mi. Vag Mi. Sa se nèg sa yo t akize kòm moun yo di ki t ap pote lajan lapolis te arete. Big. Yeah, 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 sa gen la, m salye tout fans mwen, se nou konnen moun ki konn deja, se Big Fresh. E sou non yo te arete m nan se Florilus Evelt. E pou tout ansyen kondisip mwen, tout ansyen zanmi danfans mwen, se ki konn sa deja. E m ap fè nou konnen sa yo te di a se mansonj, pa fè kè nou kase, se mansonj, Bondye fè nou libere. Nou libere aktyèlman nou nan biznis nou la, ou kapab vizyalize biznis lan pou tout moun wè. Sa se biznis pa nou. Ou pa di moun yo se sa w konn fè avèk rap ou konn rape. Sa se atizana m fè, epi se ti mizik nou nou fè. So nèg yo te arete nou, yo te di se men nèg, men de bandi nan nèg ti je yo k ap bay pwoblèm ke nou arete k ap travèse fwontyè a. M ap demanti w jodi a, se manti. Nou menm se biznisman nou ye, Bondye fè n libere. M ap mande nou kòmsi moun ki te kwè yo, just retire dout la. Retire dout la nan tèt nou. Paske se toujou menm mwen menm nan. E m trè klè, m trè pwòp. E n ap mande jistis avèk peyi sa. Paske yo sal imaj de jèn gason, konprann? Yo sal imaj nou. M ap mande nou ede m pataje imaj sa. Ede m pataje videyo sa. Fè otorite yo konnen. Rive nan zòrèy otorite yo pou n kapab wè enjistis y ap fè ti jèn yo. So aktyèlman m nan biznis mwen la. Se sa nou fè pou vi. Yeah. Rasta. Bon, ou konnen, de tout fason, jan bagay lan ye a la, jis nou pa ka pa, konprann, jis nou pa ka pa fè videyo sa, jis pou nou jistifye yo, pou nou montre yo kòman lapolis yo sanse, ou kapab di, demoralize nou konplètman. Paske, jis finalman, nou gentan konnen bagay yo, se jis mwen non pa m se, non pa m se Jean Jean Smith. Ou pa di nèg yo, ou pa nèg Pòtoprens, se moun Gonayiv. Yeah, mwen se nèg Gonayiv, tout konnen sa. Konprann, m soti nan depatman Latibonit. Nèg yo mete yon bagay Senmak, kote m te di m se nèg Senmak, yon pakèt bagay. So, nèg yo mete plis pase gen. Antouka, nèg yo gade nou epi yo ba nou yon siy. Ti nèg yo, si yo bezwen tcheke nou, yo ka tcheke nou bò plas dam nan Gonayiv la. Bò kou dapèl la. E m ap pwofite di nou 18 me a la Koko, ti mesye yo te arete yo, yo te akize yo, vin pran bon ti bagay nan men yo 18 me a, ble e wouj. Nou menm, sa nou konnen nou fè sèlman nou trè klè ak tèt nou, e pou sa nou pa nan bay lapolis manti, nou pa nan bay moun manti paske nou konnen nou trè klè. Konprann sa m ap di w lan, nou menm se atizana nou fè, nou travay epi tou nou kwè nan ti chante nou, konprann se sa nou fè. Jis anpil zanmi m yo, m remèsye pèp la paske m gade, kòman m te ka di sa? Kòmantè yo. Kòmantè yo, e jis m wè tout sa k pale byen yo. Tout sa k pale mal yo. Tout sa k pale mal yo. Men tout sa k pale byen yo, jis nou pale nan bon bwa. Yon big shout out pou chak grenn moun, so, chak grenn moun ki te ban m yon grenn kòmantè. Ke ou pale byen ou pale mal, ke ou pale. So, lè w pase sou pòs sa ou pale, ou konnen m plis. E aprè lè w rekonnen m, ou konnen m plis toujou. So, se toujou mwen menm Big Fresh. Nèg yo te di t ap kontwole pil kòb la. So, nou ka wè m byen. Kòm gen moun ki di vès te sou nèg yo, n pa ka wè èske nèg yo gen tatou. So, nou ka wè m byen. Pa gen tatou la menm. Yon nèg san tatou. One, se pou nèg sa yo ta arete m. Konprann? One, se mwen menm. M ap di nou defye nou, so, sa n te panse la e pa sa, epi baw. Yeah, respè.